font en sorte que les gangs terrorisent le pays pour créer l'anarchie et que plus personne ne veuille venir ici à Haïti. Et c'est pour ça que j'ai fait partie de ceux qui se sont réjouis quand Donald Trump a dit qu'il voulait arrêter USAID. Certains ont pleuré, j'en connais. Certains se sont dit, oh, on n'aura plus de financement, j'en connais. Mais il faut que notre peuple apprenne à vivre sans l'aide de ceux qui veulent nous voir noyés. Mwen renmen tande pawòl sa yo. Mwen renmen tande pawòl sa yo. Mwen renmen tande pawòl sa yo. Nèg isi met nan tèt yo kòmsi la, se Fò n aprann viv san lèd se pa blan pote yon ti bagay pou yon ti manje. De lipokrizi ki vle touye nou men ke nou panse ki vle sove nou. E pa pou san rezon m rete radikal, m di non pa gen anyen pou n bay moun sa yo la. Kisa w pral bay yo? Lè kounye a, lè n fin tabli nou nèt kòm nasyon, n a konn sa n a fè. Men pou lenstan la, Lè n fin jere dosye pa nou an, n a gade kijan relasyon ap ye. Men fò n fin jere l pèsonèlman. C'est lorsque, et c'est vous, peuple haïtien, qui nous avez montré l'exemple au niveau mondial. Wi. C'est lorsque l'esclave rebelle décidait de quitter la plantation, se retrouvait livré à lui-même, dans l'incertitude, dans l'insécurité, dans l'instabilité. C'est dans ces moments-là de transcendance et de dépassement que l'esclave rebelle finissait par trouver sa voie pour agir dans le cadre de l'autodétermination. Nous n'avons pas besoin de l'aide des gens qui se considèrent comme les messies d'Haïti. Le seul messie d'Haïti, c'est l'Haïtien et l'Haïtienne en tant que tel. Le seul messie d'Haïti ne peut pas venir de Washington, de Paris. Nou sèl ki ka chanje sa. Pa gen lòt mesi. Chak maten Mikwo Verite ap di bagay sa. Chak maten Mikwo Verite ap di bagay sa la. Pa gen lòt mesi. Se nou sèlman ki ka chanje sitiyasyon nou. Pa panse lòt etranje pral vin ede w chanje peyi w. Sa poko janm fèt. Se ou sèlman ki ka chanje kondisyon lavi w. Nou di sa toutan. Men nou kite tchoul, depann de blan. Depi pa gen blan ladan l, li pa bon. Depi blan an pa valide l, li pa kòrèk. Depi blan an pa sipòte l, li pa valide. Depi blan an pa la prezan ladan l, li pa gen alye. Paske se blan an k ap deside tout bagay ann Ayiti. Donk la, lè a rive pou n sispann avèk sa a. E sa ke misye ap eksplike nou la. Lè a rive pou n sispann avèk sa yo. Ou du Canada, le seul Messie d'Haïti, c'est l'homme haïtien, la femme haïtienne, le jeune haïtien, la jeune haïtienne, la jeunesse prolétaire, la jeunesse universitaire, tous ceux qui sont sur ce sol, qui sont dans la diaspora et qui comprennent qu'ils ne peuvent respirer chaque jour sans penser à comment faire pour relever Haïti. Ce qui nous manque, c'est le rappel de ce que signifie le panafricanisme. La cérémonie du Bois Caïman, c'était l'unité de divers esclaves rebelles, de différentes ethnies, de différentes approches spirituelles. Et ils ont décidé de mettre leurs désaccords de côté. Ils ont décidé de mettre leurs égos de côté. Ils ont versé leur sang. Et ils ont fait vœu commun de transcendance pour libérer leur population. Cet exemple-là a créé le panafricanisme. Cet exemple-là est la matrice politique, idéologique, culturelle du panafricanisme qui signifie l'unité des diverses formes d'africanité dans le but d'obtenir une collective souveraineté. Il n'y aurait pas de révolution haïtienne à travers cette cérémonie du Bois Caïman, il n'y aurait pas eu la révolution panafricaniste. Il n'y aurait pas eu de Marcus Garvey, il n'y aurait pas eu de Malcolm X, il n'y aurait pas eu de Kwame Nkrumah, il n'y aurait pas eu de Thomas Sankara, il n'y aurait pas Si pa t gen revolisyon ayisyèn nan, pa t ap gen tout moun sa yo. Se nou ki bay le ton. Pa t ap gen tout moun sa yo. Nou pa t ap gen Ibrahim Traoré jodi a. Nou pa t ap gen Thomas Sankara dans le temps. Nou pa t ap janm gen revolisyonè sa yo si pa t gen revolisyon ayisyèn nan. Se nou ki trase chemen an. Se nou ki ouvri je tout nasyon t ap oprese sou latè. Se nou ki ouvri je yo pou n di yo nou kapab lib e nou dwe lib paske nou se moun.